Bonswa epi bonjou. E mwen salye nou trè fò e m salye tout espri nan lavi nou. E istwa pou nou jodi a, se nou pral pale nou de e ke n ap jwenn li se nan Jenèz premye, vèsè premye jisko vèsè 6. Sa vle di ke nou pral pale nou de Jenèz premye jis rive nan Jenèz vèsè 6 la. Istwa sa a se istwa de kreyasyon. Tit istwa a se istwa kreyasyon. Nan kòmansman, Bondye te kreye syèl la ak latè. Men latè pa t gen fòm, li pa t gen anyen sou li. Fènwa te kouvri toupatou. Lespri Bondye t ap pwomennen sou dlo a. Li te kouvri tout latè. Bondye di se te pou limyè a fèt. Epi limyè te fèt. Bondye te wè limyè a te bon. Bondye mete limyè a yon bò, li mete fènwa yon bò. Bondye rele limyè lajounen. Li rele fènwa lannwit. Yon lannwit pase, yon maten rive, se konsa premye jou a te kòmanse. Ebyen, m ap di nou, nou wè ke latè ki ranpli ansanm avèk yon pil, anpil, anpil bèl bagay. Ebyen, latè li pa t gen anyen, anyen ditou sou li. Anyen, anyen menm menm ditou li pa t genyen. Sèlman, latè te kouvri ansanm avèk fènwa. Ebyen, avèk pa lapawòl, avèk fason Dye te pale ansanm avèk fènwa, e li te arive separe fènwa, epi li mete limyè. Nan menm tan ke li mete limyè a, li wè limyè a te vrèman bon, ebyen, li vin mete fènwa a yon bò. Ebyen, li te rele limyè a lajounen, se sa k fè ke jounen jodi a nou genyen lajounen pou nou fè tout bagay, e nou genyen aswè pou nou repoze nou, pou nou dòmi. Ebyen, se konsa ke Dye te arive genyen yon premye jou. Mwen swete yon pwochèn fwa ke n ap jwenn tout rès istwa yo. E m swete Bondye beni w, m swete Bondye kouvri w. Tchao, tchao, tchao. Pa bliye se sè nou Saloud Orville. Merci beaucoup, mes amours. Tchao. Ke Bondye beni nou.